Bon, anfèt, pitit gason m ap chita. Bon, m konnen li k pral deside. Li la fon ti chita. Wi, m al chache papa w pou ou, pitit. Dakò, manmi. Chita non, bebe. Dezole, madanm, vini mwen. Oh, poukisa? Non, e pa pè m pè non, e jis pridan. Ou tande papa, frè m. Se yon lòt bagay. Enben sa ta di papa m karese tèt ou. Li gen dwa ba w de ti kout baton sèlman. Joanne, kòman w ye? Ou konnen m bezwen ti kòb. Paske ou konnen m gen tifi, m gen tifi m nan la m bezwen pou l pati. Ah, ok. Pa gen pwoblèm non. M ap vin kote w. Bon. Hi, chéri. Oh, mami, sa k ap fèt la? M la wi, boo. Oh, depi maten sa, ou manje deja? Ah, depi m wè w la, m kè m kontan. Enben cheri, sa n ap fè? Bon, anfèt, tou baby, pitit ou vin kote w wi, li bezwen w wi, boo. Li vin kote m? Li bezwen w. M pa konnen cheri, li jis bezwen w bebe. Ok cheri. M t ap pale a Joane, afè de kay la pou m vann li. Oh ok, sa l di w menm? Bon, m ap vann kay la pou m voye tifi a ale. Oh li t ap ankò mye wi. Vin ale. Ou toujou bèl nan tout bagay cheri. Ou konnen mwen renmen w, pa gen pwoblèm. M renmen w tou bebe. Paske si m t ap fè w mal, m pa t ap aksepte vin lakay ou. Se sèlman w di m pa fè w gwo nèg. Oh, ou deja konn sa. Frè mwen, yon ti eskelèt m ye. L ap annik bon li kase w an de. Ok, ba li fè boukay li yo, papa. Dakò. Cheri, pran ti tan toujou. Oh, pandan w ap pale la, men pale. Ah, cheri. Men mesye a. Kote l? Mesye a. Sa sa ye la? Jiska prezan m pa konnen non, baby. Yo, sa w ap fè la? Kisa w ap fè la? Papi, sa se mennaj mwen m vin prezante w. Mennaj ou? Wi, papi. Sa? Wi. Ou pa wè tèt li? Men papi, tèt li pa gen anyen non, papi. Ou wè menm jan avè m? Ah papi, men m pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa. Depase w la. Ale, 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 ale. Ale, vakabon kote w soti. E sa yo bezwen vini. Ale kon la. Chen. Bon, m te di w m pa t ap vini. Ale, ale, ale. Wè, ou menm fout ou anndan. Rapid. Alon kaka. Oh, men cheri, fò pa fè. Pa pale la ou menm. Oh, sa w fè m nan cheri, fò w poze. Oh, pitit fi m, ou di m ou bezwen mwen, men mwen wi cheri. Wi manmi, m bezwen w. Manmi, m gen yon gwo aksidan k rive m la. Kisa l ye la baby? Ou sonje ti eleman m te gen ansanm avè l la papa m te mete m deyò a? M sonje sa wi. Aprè, pandan m pa t santi m nan nòmal mwen, m al lopital, lè m fè tès yo wè m ansent. Ansent? Kounye a kijan w pral di Nonm sa sa la menm pitit mwen menm sa m pap ka jere l avèw non. Manmi, sèl ou menm ki ka ede m nan sa. Bon mwen dèfwa lè map pale l pou ou menm sou mwen l sòti pou l moute. Epi manman, gad pou wè kòman w ka jere sa pou mwen paske konnen m pa gen lòt kote pou m ale. E m pè papa m pa wè kòman m pral jere papa m. Gade nan kisa pitit la mete m mesye kisa m pral di la. M pa konnen manmi men gad pou wè kòman w ka jere sa pou mwen kanmenm. Antouka. Paske depi w pale a papa m l ap konprann. Antouka, m ap tann li parèt la, si m pa. Kisa? Mezanmi. Ou ansent? Ebyen pa gen pwoblèm. Mezanmi. Manmi, jere sa non mwen, silvouplè manmi. Hey! M pa konn sa m pral fè la. Men cheri, sa w ap fè konsa? Oh, men cheri, ou pa ka mete l deyò konsa non. Ale, ale. Manmi, m pa gen lòt moun ankò manmi. Oh! Papi, silvouplè, papi, eseye konprann mwen non pa. Manmi, tanpri, al pale a papa m pou mwen, ou konnen m pa gen lòt kote pou m ale. Antouka, mete moun deyò la. M ap tann papa w vini pou m pale avè l. Ebyen, m ap tou antre al kot papa m. Anben, l ap vini, cheri, chita. Mèt chita tann li. Kisa w di la? M di l chita, cheri, paske mwen menm m pa konprann sa w fè a. E kay sa, se pou ou li swa se pou li? Jiska prezan, bebe, m pa di w sa non. Cheri, m te pale w pou jèn gason. Tèt trese sa. Mwen menm m pa tèt trese. Mwen m gen djid nan tèt mwen. Ale. Men cheri, pa fè sa, bebe. Pa fè sa, cheri. Pa fè sa, bebe. Ale, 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 ale. Pa janm tounen la ankò. Fè wout la. Ale, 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 ale. Pa fout ou deyò tou sou ase. Oh, oh! pran tifi a l mete l deyò. On sèl pitit la. Antouka mwen menm m pa renmen bagay sa, m pap kapab viv konsa. Oh Jezi papa, mwen m pap ka jere bagay sa non, m pap kapab. Byen ke m konnen m se bèlmè l se vre. Men, se kòmsi se manman l mwen ye. E pa kòmsi non, e manman l mwen ye. Paske depi piti se avè m li ye. Paske kounye a, e pa paske l fin demwazèl la pou m wè ke l pa bay. Men, m byen renmen l, m renmen l anpil. M pap kapab. Fò m konn sa pou m fè. Kòman w ye, ou fache avè m? M pa santi m byen ditou. Men cheri, ban m di w yon bagay, ou konnen ou pa ka met pitit la deyò konsa. Bon, rezon ki koz m mete l deyò, m pa ka fè yon pitit fè tout vi l pa bò kote m. Manman l mouri, lage l nan men m. Vini ansanm avèk mwen. Y ap pran tout tan pou ansanm avèk mwen. Mwen pa janm ka wè manman m. Men gad sa l ye. Sa vle di ke li fin fè pitit mwen an, epi li vin fè pitit ban mwen, li pral okipe l ankò. Se pa vre? Cheri, jiskaprezan m pa di m pa dakò avè w non. Men w konnen se sèl li w genyen, se sèl ou menm ou genyen. Bon, aktyèlman la, sa k nan tèt mwen an, se mete l deyò. Bebe, men fò pa jere sa pou mwen, cheri. Cheri, kite m poze. Ah, baby, sa w ap fè konsa? M ap fè yon ti manje. Enben, ok, cheri. Oh Bondye, kounya m pa wè sa m pral fè la. Men m ap plede rele l avè m pa janm jwenn li nan telefòn. Men sa m pral fè, m pral oblije ret dòmi nan lari a paske m pa ka jwenn lapè. M pa wè sa m pral fè la. Ki pwoblèm pou mwen? Papa m mete m deyò men m ansent. M ansent m ap rele telefòn m pa janm jwenn lapè. M pa wè sa m pral fè kounya. Daïna, cheri, a wap mal, sa k pase? Papa m mete m deyò cheri. Oh, kòman papa w mete w deyò a? Woy, m ansent baby, papa m mete m deyò, m ap plede rele w nan telefòn m pa janm ka jwenn ou. Kòman mete w deyò? Kòman l fè konnen w ansent menm? Te konn di w li pa t ap di l sa. Men cheri, èske m t ap ka kenbe l fè sekrè? Kèt men w fon dezòd menn. Ou di m konsa w poko ap di l sa menn epi tou kounya w al di l konsa w ansent cheri. Bon cheri, m ap plede vomi m pa ka kenbe kò m, m ap dòmi detanzantan. Tan pou l al vin konnen pou kont li, m oblije di l sa. Sa di l mete w deyò kòmsadwa? Wi cheri, papa m mete m deyò. Kèt, e mwen konnen menn, telefòn mwen nan chaj menn. Se telefòn mwen nan chaj la pou m ka rele w, pou m ka ba w bòn nouvèl menn, kounya la e sa m vin jwenn menn. Ki nouvèl cheri? Cheri, ou konnen depi lè m t ansanm avè w, m te toujou di w konsa, e m pa t gen manman, m pa t gen papa. Sa vle di m se yon moun tankou ki nan lari, so, moun ki te pran m yo nan lari a. Mwen m t ap travay ansanm avè yo, e yo te vin la pou m te travay ansanm avè yo. Ou konnen manman an t ale, e ti dam nan te rete, men mwen se apèn ale la yo kite kay la nan men m. Sa w di m la cheri? Wi, kounya se mwen menm ki pral kòmande kay la, sa vle di, ou deyò nan Oh, mèsi Bondye. M pa lòt fò moun te ka vin nan kay sa non cheri. Oh cheri. Mwen mwen jere kay la kounya wi. Oh, m kontan. Dakò cheri. Non, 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 mete deyò a. Kounya la, bebe a, bebe, m ap fè ansanm avè w kounya. Wi cheri, ann ale. Epi m poko menm wè kòman. Ann tounen, m pa wè kòman m ta pral di w, m ta pral pran kay papa pou te vin jwenn mwen non menn. Oh cheri, tout sa k fèt volonte Bondye. E la, sa se kay la sa. Moun yo, ou konnen mwen t ap travay ansanm avè yo. Tout sa w ap gade la, e poko la, mwen t ap travay avè yo, kounya la yo vin ale. Ou konnen sèl pitit la ki te rete tou. Manman an te gentan fin ale. Epi tou kounye kay la toujou sou responsabilite m. Yo di m lapè, degaje w. Epi tou se de moman yo vin mwen pou deyò la, cheri, pa konn sa m ta fè non menn. Byen kontan cheri. Ann ale cheri, ann ale cheri, ann ale. janm fè, ou pa janm ka fè mye. Kounye a w ap mande m pou m pran dlo pou ou? E 9 mwa w genyen depi w kouche la nan sou kabann wi. Kòman se mwen w gen an ou pa gen m ankò lè w te gen m nan l pase kounye a ou pa gen m ankò men antouka se mwen w te wè la m ap kite kay ou ba ou m p ap ka rete ankò mwen menm. Non m di w m p ap ka rete ankò m ap kite kay ou ba ou mwen menm. M p ap kapab. Mwen m pa kapab ankò m kite kay ou a ba ou. M kite kay ou a. M pa nan cheri avè w la kounye a e kay ou m kite ba ou mwen menm. Pase 9 mwa w gen sou yon kabann la, ou kouche la, mwen menm kisa m ap fè? Kisa m ap manje? Kisa m ap bwè? E ou konn oh mwen m santi m pa kapab ankò mwen m ale. M ale, m pa nan cheri a moun mwen menm ankò. M ale. Kite kay ou ba ou mwen m pap ret ladanl ankò avèw mwen menm m pa kapab ankò m pa kapab m pral di sètase m pa kapab ankò. Cheri Cheri. Vini mennen m cheri cheri mwen depi tout dat map m non kay avèw map baw manje map baw map bagay m paka jwenn nan oh pa gen grav. Se vin kote w pou banm kay mwen! Oh, Pè Nòl, kòman w ye? Byen. Pè Nòl, ah, ah, monchè, ou konnen m te malad. M fè 9 mwa kouche. Malerèz la m te gen avè m nan la, bon, li kite m la. Tout ti kòb m te fin genyen. Ti pitit fi m nan, li te vin arive ansent. Kòb la pou m te voye l pati. Kounye a kòb la pati nan maladi. Non, m pa bezwen konnen. Ou peye w kach, ou jis ou pran w ap ban m kay la, jiskaprezan w nan kay la. Ban m kay mwen! Ou pa bezwen nan bri fè bri pou vwazinaj ou pa bezwen tande ou konnen m malad e pa gen pwoblèm m ap ba w kay la aprè 3 jou aprè 3 jou m ap kite kle a la pou ou pou mwen vin pran kay ou paske m pa ta renmen vwazinaj yo konnen e nan ki sitiyasyon mwen tonbe aktyèlman la ok ou pa bezwen fè bri ou pa bezwen bagay pa bezwen jiske la fè non ok. Si w pa ban m kay la, m ap pran jile vè m mete w deyò! Pa pale fò, pa pa ba w kay la. Ou vle m pale fò, m ap pale fò! Pa pa pale fò, ou konnen, m ap ba w kay la. Aprè 3 jou m ap ba w. 3 jou? 3 jou, m pap menm fè 3 jou m ap ba w kay la. M ap ba w segonn nan 3 jou a non. M pral andeyò, ou pa bezwen pale, m pral andeyò, m ap ba w kay la. Paske m ap dòmi pou kò m la, si m ret nan kay la m ap mouri. M ap ba w kay la wi. Ou mèt ale, m ap ba w kay la. W ap ban m kay la? M ap ba w. Ok, sa va. Donk ou pa ban mwen l? 3 jou a, m ap mete w deyò, m pap ba w segonn. Non, m ap ba w. Ok, sa va. M ale. Mesye, lavi. M te gen kay mwen, m vann kay la. Pou ki yon fason m vann kay la? Pou pitit fi m, pou m te ka voye l pati. L al fè vye tenten, l te yon vye vakabon, bòs li. Kounye a la, kòlè moute m mete l deyò. Kounye a madanm mwen kite m. Men kounye a, m pa gen anyen. Kounye a men pè Enò vin mande m kay la. Chèf, kounye a pou vwazinaj sa yo la ta vin tande bagay sa, jan yo konnen m s on nèg ki te gen lajan bò isi an la. O, Bondye! M pral fè yon bagay, mwen oblije kite kay la. Bon, m malad, m pral andeyò. M ap mouri Pòtoprens. Chérie. Oh baby. Anfòm. Ou kite bebe a anlè a pou kont li? Li t ap dòmi, li te kouche. Mwen menm m di konsa m pa renmen w kite bebe a anlè a pou kò l. Paske sèl li menm nou gen, pa gen moun. Ou konprann? M konnen cheri, talè m pral jwenn. Antouka, m ap rive anba m pral nan travay la. M p ap fè anpil tan jodi a non, m ap vin travay tande. Dakò baby. Pran swen bebe. Dakò cheri. M kite kòb pou ou nan anlè a men m pa vle pou kite bebe a la non. M ap voye menm ti dam nan kote w, m ap fè l fè mache pou ou tande. Dakò papi, pa gen. Voye je sou bebe a mwen. Dakò baby. Ou al jwenn bebe a anlè a. Oh, mesye, sa w genyen? Sa k pase? Kot fanm ou? Lopital ou prale? Oh, bon, ou pa gen pou mache? Ou pa ka al andeyò jwe la, mwen w se yon moun malad. Non, ou pa ka fè efò pou w ale monchè. O, m pa ret twò lwen la non, ban m al avè w lakay mwen, m ap depoze w, ou menm pou w ka pran fòm ou, paske jan w ye w se yon moun ki malad. Ann ale, ann ale, ann ale. Ou pa ka nan bagay sa. Paske menm si tou, m renmen fè moun byen paske m konn m ap tonbe demen si Dye vle. Ou wè sa m di w non? Ann ale. Se bon. Kay mwen vid. Bon, tout bagay m sere pou mwen. Sa k ap pase la? Tout bagay m sere nan kay la. E se yon kay m bezwen pou mwen. Sa m ap fè? Mwen jij de pè vin met bay misye deyò. Kay mwen alèz pou mwen. Mwen bay jij de pè vin met bay misye deyò. Mwen pa gen jij, vin met bay misye deyò. Bezwen kay mwen. Ou mèt kanpe la. Mwen menm m pral pran chèz ou tande. Kanpe la. Cheri! Chita. Cheri! Li pa pran non. Avanse, avanse. Cheri, bebe ap vin non, bon moun la nou bezwen. Gade bwason ka fè avè l mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Bonswa. Oh! Papi? Papi. Kòman oh? Cheri kote w jwenn li? E papa m? Mwen vide ti dlo sou mi mwen cheri. Papi? Papa w cheri? Wi. Oh! Sa k pase konsa? Papi! Nou menm paran yo, videyo sa a se pou nou. Lè timoun yo yon bagay rive yo oubyen prezante yon moun ba nou, pito nou pran san nou tande l, pa imilye l, ok. Pran san nou tande l, mete l chita, pale ansanm avè l. Jounen jodi a, gade sa k rive papa Darina, li mouri. Mwen panse se yon leson. Paske tout moun, tout jenn gason, tout jenn fi gen yon avni demen. Se pa sèl jodi pou konte. Avni timoun yo bèl, mwen vle w konn sa. Li mennen mennaj li lakay ou, ou kouri dèyè l. Kounya la, li ansent, ou mete l deyò. Tout sa se yon gaspiye avni timoun yo nan sans sa. Pale avè yo, chita avè yo, fè moral yo, l ap pi bon. Ok. Si w te resevwa l lakay ou, ou pa oblije mete timoun nan deyò, ok. Pafwa lè nou fè jan de bagay sa yo, li ka pwovoke de gran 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 aksidan sou lavi timoun yo, ok. Se ou k fè timoun nan, se ou k pou fè desten l. Ou pa gen dwa met lage l nan lari, mete l deyò, ok. Nan videyo sa a gen yon bèl leson, mwen swete n aplike l, paske si l pa sèvi w jodi, l ap sèvi w demen. Se te Kenton Lapè, m ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw!